Coucou mes amours, si nou bezwen fè m fè pi bèl video toujou pou nou, like epi abòne. Wè jodi an, m pa vin fè moun yo kouri la non. Frè m. Sista. An m de di lè w ri lavi w dire pi long. Ah, lè w ri, lavi w pi long. Ebyen wi sista, sa pral depann de ki moun w ap ri a. Konsa tou lavi w ka vin pi kout tou pase moun sa w ap ri a, li gen dwa kase djòl ou. Ou serye frè m? Trè serye. Bonswa mesye dam. Oh, vwazin. Oh, fon ti chita non. Kòman nou ye menm? Ah, apa nou vwazin, ou konnen nou la, bon nou anfòm. Konnen. M pap tèlman rete non, son anons m vin pase nou wi. Ah ok, yon anons ou vin pase, sa l ye la menm? Sa m vle di nou, gon pisin k ap fèt nan katye, yon pwogram pisin k ap fèt nan katye a. Ok, ok. Men tankou chak moun ap bay patisipasyon pa yo, mwen menm m gentan bay pa m deja, sa vle di kòm e vwazin vwazin nou m ye, m te vin kote nou pou m konnen si n ap patisipe ansanm avè m. Ah ok, sa vle di y ap fè yon pisin sou katye a? Wi. Bon chalè sou katye a vre frè m, sa w panse nan kòb y ap voye pou mwen an, m ap bay 2000 dola ladan l? Ah, e vre wi sista, sa w di a l t ap bon wi. Bon, chak moun ap bay patisipasyon pa yo. Mwen m ap gade. Bagay la pral grav wi. M ap gade pou m wè. Kòm e pa yon pisin y ap fè? Wi. Ebyen, m ap gade pou m wè si m ka bay yon vè dlo. E de chantè pale. Cheri, sa w panse? Gon fwa k ap fèt nan wikenn nan wi, sa w panse si n al enjoy nou? Ou kwè l ap bon? Oh wi cheri, se vre wi. Li t ap bon vre wi. Wi. Men, le problème, c'est que. Ki pwoblèm? Se pa yon twò gwo pwoblèm non. Men cheri, tande, ou konnen lari a kòman bagay yo ye. Donk, y ap bay li an dirèk sou televizyon. N a gade l sou televizyon. Sa w panse? Ebyen ok cheri, pa gen pwoblèm. Depi. Ya. Bagay la pral grav wi. Oh oh, men an pasan cheri, apa w pa fè manje aprè midi a, sa k pase, sa n ap manje? An, ou grangou cheri? Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Pita branche chèn 12 w ap wè tout kalite resèt nèt, w ap wè couscous, tout kalite resèt nèt cheri. Nèg gen isi. Nèg isi yo anpil. Aktyèlman nan lari a m ap mache mesye, ban m fè yon ti koze la tande papa. Salut bèl demwazèl. Salut mesye. Jenòm, ou ka retire yon bagay nan sen m pou mwen silvouplè? Sa l ye la bèl demwazèl, se ta pi byen kontan pou m ta ede w. Retire je w nan sen m silvouplè. Oh! Wè jodi an, m pa vin fè moun yo kouri la non. Bonswa madam. Bonswa mesye. Oh, kòman w ye? Mwen anfòm e ou menm? Mwen anfòm. Waw, gade yon bèl ti pitit ou genyen. Mèsi. Ah wi. Oh, an pasan, ki laj li? Bagay la pral grav wi. Li gen 4 an. 4 an? Ah wi, li byen vini pou 4 an l lan. Lè pa m nan te nan laj li, e 5 an pa m nan te genyen. E de chantè pale. Waw, sista! Sa k gen la? Sa w gen la? Ah, m kontan sista, m kontan! M p ap granmoun ankò sista. M jwenn yon sekrè k ap fè nou pa janm granmoun ankò. Ou serye? Ah, sista, ah. Jan m pa ta renmen granmoun la. M konnen w pa ta renmen granmoun, men sa k fè m al chèche m jwenn sekrè sa a wi. Ki sekrè li la menm? Enben sista, ou wè depi w wè yo mande w laj ou bay manti. Nèg gen isi. An m ap chache w e lè w vin chita. M grangou, kote m di la m grangou. Pale pi fò, m pa twò tande sa w di a. Mwen grangou, e sa m di w, mwen grangou. Men nou menm fanm, nou ka pase moun nan kaka. Ki di nan kaka w vin pase m la? Kòman nan kaka m pase w la? Kòman sa vle di grangou m grangou? Sa vle di pou w grangou epi fal ou gwosè sa, gade mwen menm avè w pou wè ke sanble nou di grangou. Monchè nan mèd tande. Machè nan dyòl ou. Koze k gen isi. Manmi. Cheri. M tèlman renmen w, baby. Ou serye, cheri? Oh, trè serye. Pou ou, m prèt pou m al nan dènye pwent mond lan. Ou ka ale ou pa tounen? Oh! Sa k gen isi? Sa gen isi yo anpil. La pral grav wi. Eh! Cheri. Oh, cheri. Sonje demen si Dye ve nou pral nan restoran wi. Wè, demen si Dye ve, nou pral nan restoran. Wi. Men cheri, depi m te pale avè w, m te di w m pa gen kòb. Demen si Dye ve, vle ou pa w ap mennen. Sa k pi bèl la. Ok, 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 ok. M ap mennen w, m ap mennen w. M pa ka fè diskisyon, ok, m ap mennen w. Men, a kondisyon, nou prale, ou pa pral kraze m twòp non, paske m deja pale w, mwen di w mwen pa gen kòb. Ok, ou pa pral pran twò gwo bagay pou deranje m, paske mwen, dayè m ka kite w anndan w a degaje w. Cheri m anvi manje yon pla oma, yon chanpay. Se li m vle. Ou vle manje yon pla oma e chanpay? Wi. Ok, ban m poze w yon ti kesyon. Byen avan w te vin jwenn mwen, byen avan w te vin lakay mwen, e pa a manman w w t ap viv? Byen si, e alò? E, men, di m byen non, e se bagay sa yo w te konn manje? M ap raple w byen. Lè manman m fin ban m manje l pa konn vle pou m al kouche avè l. E pa he. Sa k gen isi? Sa gen isi yo anpil. Wè jodi an, m pa vin fè moun yo kouri la non. Yo, patizan! Oh, sa gen la? Sa k ap fèt, Bigo? Ah, ou konnen nou anfòm, wi. Ou konnen nèg la, menn. Yo, bòlè, sa k ap pase w konsa, menn? E pa m tande w goumen nan lekòl la jodi a. Toujou konsa, se menm bagay la, menn. Ou pa janm kite bagay sa, menn. Non, m p ap janm kite l, non. Sa k te genyen menm? Konn patnè k te chita dèyè a? E, patnè k chita nan do nou an? Wi. Ebyen oke, pa gen pwoblèm. M konn misye. Avè l ti yon boulèt sou mwen. M fann dan l. Ah, oke, oke. Men avan yè w al nan pwogram menn, w al goumen menn. Sa k pase menn? Sa k gen nan pwogram nan menn? Non, misye fin sou. Kounya la, l ap plede bagay vin sou mwen, l ap redi chemiz mwen, ah, m savonnen misye anba kalòt. Yo, ou genlè pran kote m wi menn. Ah, kote w? Ah, monchè, e kote m ou pran monchè. Yo, pandan w ap di sa menn, m se sèl nèg ki pa janm pèdi batay wi. Ah, se twòp pale la. Kòman w fè, kòman w fè w pa janm pèdi batay la? Yo, bon m di w m pa janm pèdi batay menn. Kòman sa? Ah. Bagay la pral grav wi. Kòman w ta vle pou m pèdi batay yon nèg tankou m? Esplike m toujou kòman. Anmen, bon m pa janm goumen. E de chantè pale. Wè jodi an, m pa vin fè moun yo kouri la non. E, talè dalò, si m byen konprann, ou nan dènye peryòd egzamen epi kounya la, ou vin nan telefòn, pa vre? Ou mèt, depi w wè pou kontwòl sa, depi w konnen ou p ap pase, ou mèt tou bliye m tankou frè. Ou serye? Trè serye. M ale, m ale etidye. Degaje w. On vye egzamen tou difisil. Kòm li te di m si m p ap pase bliye l kòm frè. Bagay la pral grav wi. Brèf, sista, jodi a m panse w byen pase nan egzamen an wi, sa w wè? Eskize m wi mesye, ou konnen m? Sa k gen isi? Eh, aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. Daïla. Bon, madam sa ou menm, ou pa tande bagay sa pa bon pou moun? Chita la, bwè koka, bwè koka. Chita, bwè koka. Kounya la, jan m ap gade a la, ou bay timoun nan koka tou? E nou menm sa a? M te gen yon kouzen m ki te mouri trè jèn. Wè, li te mouri trè jèn. Nan bwè koka menm jan avè w. Non, non, se pa nan bwè koka, se nan foure djòl li nan sa k pa regade l. Sa k gen isi? Sa k gen isi yo anpil. M te pale w pou sèvant sa. M te pale w. Talè a m wè w ap diskite avèk sèvant lan, epi m wè apre diskisyon an, li pran tout bagay li, li leve, li pati l ale. E mwen menm m te gentan di w konsa, sèvant lan li gen rezon l lè l ap pale. Ou menm, ou chwazi kounye a, ok, kiyès ki pral travay nan kay la ankò? M pa toujou di w sèvant lan gen rezon? Kiyès ki pral travay nan kay la kounye a? Li gen rezon, mama. Li gen rezon. Bon ok, kisa nou t ap diskite a? Li fè m konnen, oh, w s on gwo soulye, w s on nèg mòn, w s on mawozo, on fanm tankou m, kote m ta pral ansanm avè w, ki kote m te kwaze avè w? Ah! Enbesil sa. M pral regle mwen. E ou menm, kisa w te di l? Li gen rezon. Sa k gen isi? Wè jodi an, m pa vin fè moun yo kouri la non. Cheri. Cheri. Tanpri, rantre anndan. W ap wè telefòn mwen an sou tab la, epi pran l mete nan chaj pou mwen, tande. Ok cheri. Tanpri. Epi, ale ansanm avèk pa w la. Ou konprann? Ou mèt tou mete pa w la nan chaj ou, paske m wè pa w la pa gen chaj. Ebyen ok cheri. Ebyen ok, pa gen pwoblèm cheri. Bagay la pral grav wi. E, an pasan cheri, kote w ap bay telefòn mwen an nan chaj? Kay bòs Jak la m ap bay li cheri. Atansyon cheri, kay bòs Jak sa w tande a, yo renmen manyen telefòn moun m pa ka konn pase kisa. De tout fason, lè w ap bay telefòn mwen an, retire batri a pou mwen. Ou serye? Trè serye. Wè jodi an. Dalove! M pa vin fè moun yo kouri la non. Dalove! Mesye oh, bon ki kote l gentan fè la? Kounya tifi a kote m nan l gentan deplase l al frite mesye. Dalove! Avanse m balo. Lè ti manmi. Ki kote w te ye dat m ap rele w la la? Anndan m te ye wi. Lè papa w ap sòti maten an, li di m konsa l kite yon kòb anndan, m ap chache kòb la m pa wè l non. Sa m konnen? Mande papa m. Gade figi tifi a mesye. Silvouplè rele papa w mwen di l konsa ki kote l mete kòb la mwen silvouplè. Manman, m rele l, on fi mwen pran apèl la wi. Kòman on fi k pran apèl la? L ap jwenn avè m jodi a. Talè, sa w gen la cheri? E pou kòb la w ap joure a? M te deplase kòb la wi, epi m te mete l pou ou. Di m byen ki sa m pale avè w la. Talè, m pa twò konprann sa w fè m la non. Talè w pral konprann. Dalove m fè rele w, li di m se yon fi k pran apèl la. Di m ki fi sa. Men telefòn mwen pa t nan men fi cheri. Ou p ap di m ki fi? Oh oh, Dalove ki di w konsa se yon fi k pran apèl la? M fè Dalove rele w pou m mande l ki kote w mete kòb la, li di m wi, li rele w se yon fi k pran apèl la. Di m ki fi sa? Dalove! Dalove! Bagay la pral grav wi. Kèt mesye. Dalove! Lè di l papi. Tann mwen Dalove, kiyès fi sa ki te pran apèl la lè w te rele m nan? Oh, ban m rele l di w. A, nou pral transfere w nan yon mesajri vokal. Gen pwoblèm, gen pwoblèm, gen pwoblèm, gen pwoblèm, gen pwoblèm, gen pwoblèm, gen pwoblèm. Coucou mes amours, si nou bezwen fè m fè pi bèl video toujou pou nou, like epi abòne.